E ke rezon ki fè ke mwen ap fè repòtaj sa, se le fèt ke mwen se yon jèn fi, mwen se yon etidyant an kosmetoloji, e ke lavi m ta pral chanje depi 19 avril. Mwen te abite nan yon zòn e ke m pa ka di fanmi m pèdi tout bagay, men lavi nou ta pral chanje pandan ke mwen te lekòl, mwen te lekòl nan lekòl kosmetoloji an, mwen te fèk antre, ki te mas, epi mwen resevwa yon nouvèl 19 avril lan, ki di m konsa ke mwen p ap ka gen aksè pou m antre lakay mwen ankò, m p ap ka, kòmsi, m pa ka di ke m p ap janm, janm, janm pile espas la, men mwen resevwa nouvèl lan ki di ke mwen p ap ka antre lakay mwen depi yè a, mwen sòti lakay mwen avèk rad sou po kò m. Se avèk letan mwen vin eseye retabli m e pou fanmi m tou, mwen sanse vin epapiye. E ke pandan ke mwen nan kou lan, mwen te gen yon ti aktivite mwen t ap fè, mwen toujou kontinye aktivite an. E ke, bon, mwen bat avèk lavi an kanmenm, paske bagay yo pa vrèman bon, vrèman bon pou mwen avèk lòt moun toujou, paske se pa sèl mwen menm ki te abite nan zòn nan, e ke tout bagay chanje pou mwen. Men nan ki zòn ou te rete? Bon, mwen te rete nan zòn Doko, ki se anlè Metivye, e ke m ka di kounye a zòn sa blanch nèt, paske pa gen moun vrèman ki rete. Sa k fè l blanch menm? Paske, akoz de kòman m ka di, de ravisè kòmsi ki sanse vin pran zòn nan e ke yo mete moun nan zòn nan deyò e ke mwen, m ka di ke bi an se pa kòmsi pou m te fè repòtaj la vrèman paske m pa t konnen ke si m t ap gen aksè pou m fè yon repòtaj paske se premye fwa m e ke mwen te vin nan Radyo Karayib pou mwen si ke mwen ka jwenn yon sponsor paske mwen gen yon lèt atestan ke mwen ka jwenn sponsor bagay sa yo, mwen pa vini kòmsi nan bi ke pou m rabese m vrèman. E ke mwen ap chache yon sponsor, yon moun kòmsi ki ka ede m, yon bon pwojè ki ka ede m, ki ka fè ke mwen resevwa diplòm mwen nan kosmetoloji an, paske se premye diplòm ke mwen pral resevwa, e ke mwen mande yon bon pwojè, yon moun ki gen bon kè, yon moun kòmsi ki konnen sitiyasyon jèn yo nan peyi an, èske kòmsi k ap panse avèk nou menm, mwen ta renmen kòmsi pou yon moun pa pran sa kòmsi pou l, kòman m ka di sa, pou l pran sa nan yon lòt sans, pou l pa kòmsi eseye anake m an menm tan ke mwen menm mwen bezwen de li menm, menm si li pa kapab, li ka ede m jwenn yon moun ki ka ede mwen peye frè gradyasyon an. Mwen ka di gen lòt ti depans toujou. Mwen pa mande gwo, e mwen pa mande ke kòmsi pou moun nan chanje lavi m, men se sa sèlman ke mwen t ap mande. Konbyen frè gradyasyon ye? Bon, frè a se, m ka di se 30 mil goud, bon, se, ah bon, se pou 30 desanm li ye, bon, m pa konnen avèk letan si gen lòt etidyan kòmsi ki p ap ka peye, èske yo p ap redwi l, men m pa kwè ke l ap redwi paske yon frè gradyasyon, li pa ka minim konsa, se minimòm yo mande nou pou nou ka resevwa diplòm nou, paske se diplòm nan ke n ap peye kanmenm, men ap gon seremoni kanmenm pou nou ka patisipe. Nan ki lekòl ou te ye? Mwen nan King, mwen te nan enstitisyon King Baker, ki Dèlma 19. Èske w ka prezante nou lèt la? Èske w ka prezante nou lèt la? Lèt lan? Lèt lan, li te adrese a mwen menm, avèk moun ki ap sponsor, ke m ap fè demann sponsor lan, e ke lèt lan, li date 17 desanm. Lèt lan date 17 desanm, e ke se pou mwen li ye. Se pou mwen lèt la ye pèsonèl, paske chak etidyan genyen l, se pou mwen pèsonèl li ye, e ke a moun sponsor lan, ke m ap fè demann lan, se li menm pou m bay li, pou l li l, pou l wè kisa yo di ladan l. E bon, gen yon moun ki te konseye m, ki te di m men kote pou m ale, bagay sa yo, paske se pa lefèt ke se yon bagay ke m abitye fè, men se akoz de sitiyasyon an e ke mwen te vle. Si yon moun ta renmen ede w, kòman l kapab jwenn ou? Kòman l ka jwenn mwen? Mwen gen nimewo m, mwen gen MonCash, mwen gen nimewo m ki se 46 48 35 76, 46 46 08, eskize m, m gen 2 nimewo, 46 08 35 76. Kòman w rele w menm? Mwen menm, mwen rele Jenny. Jenny kisa? Jenny Claire Lydie. Se sou nimewo sa w gen MonCash la? Wi.